pa janm vle wè ou avanse. Yo pa mal pou poudre w lè w ap pwogrese. Yo t ap toujou vle w ap trennen afè pa y ap regle. Yo p ap felisite efò w se tonbe w y ap veye. W ap byen pase yo di w al kay dyab. Ou fon mizik it yo di w se kontra. Lòt la vle touye w paske w gon dola. Jan w ap viv la yo pa vle wè w konsa. W ap byen pase yo di w al kay dyab. Ou fon mizik it yo di w se kontra. Lòt la vle tiye w paske w gon dola. Jan w ap viv lan yo pa vle wè w konsa. M ap fè it m ap byen pase. Lè on flo gen lanbisyon te travay. E pa manti m ap fè, m di w m jwenn vwazen an devan pòt vwazin nan la, m fon gran diskou ansanm avè l. Talè, wè di m tande yon bri deyò a. Ki diskisyon ki deyò a la? Men sa tankou se vwa vwazin nan avè vwazen an. M pa kwè. Wi m tande bri a deyò. Ale gade pou mwen, m pa kwè se yo menm ki te ka fè l. M ap sot ak telefòn nan, kite telefòn mwen la. Priye Bondye pou m ka la, pou m ka wè èske se vre. Dakò, pa gen pwoblèm cheri. Ok, ok, m ale. Oh! Ebyen nan rèv m ye. M panse se vwazin nan avè vwazen m tande gwo diskisyon ap fèt. Mezanmi Jezi tankou m pa la wi. Epi m tande gwo bri a wi. Tankou se vwa moun yo k ap pale wi. Adje! Misye pa kwè. Wè lage pou yo talè. Waw, m bezwen patnè m nan, m rele misye. Kèk jou m wè ak misye pa pale, m gon bagay pou m di misye la. Yo, yo, sa kap fèt frè m? Ah men m bezwen w la a pa. Ah ok, deyò w ye? Ebyen, mwen te sou wi, m ap rive sou ou an kèlke minit. Ebyen ok frè m, m bezwen w esplike m yon bagay tande frè m. Dakò, dakò, dakò. Dakò frè m. Ya, tchaw. Tan nou pa wè frè. Ou konnen. Nou la sou teren an, nou pa fè bri. Ou konnen. Sa nèg ye konn. Ah, e pa jere non frè. E madanm ou, pitit ou. Sa anfòm wi frè. Lè w ban m apèl la, m vrèman etone wi la. Paske ou konnen, se vre nou toujou pale, men se pa abitid pou ou make m apèl. So, di nou, sa nèg ye menm, sa k pase? Monchè, yon bagay ki pase m la avèk vwazin nan la, sa vle di, ou konnen pa de moun, fò m ka esplike w ya. Madan Jodane? Ya. Monchè, pandan fwa dènye yo, m te gen yon bagay m te esplike moun yo. Kounye a, men fwa dènye yo, men tèlman gen yon bare ki pran m, men. Kounye a, m ale, m frape pòt moun yo, frè m. Kounye a, bon, m pa ka fin di ka lanmò, men ka sa plis ke ka lanmò menm. Kounye a, pandan m frape pòt moun yo, frè m. E, m al mande moun yo prete yon ti kòb la, frè m. Pandan moun yo gen kòb, yo di m yo pa gen, frè m. Moun yo di w pa gen kòb? Wi. Ha, mesye, Ayisyen an la. Lòt jou m depoze 2 milyon pèso sou kont moun yo. Bon, depi m fin depoze kòb sa, papa. Peyi sa tèlman ap manje tout anndan m. Sa k pase? M pral kontinye wi. Monchè, ou konnen kòman reyalite yo ye nan moman sa la. Nèg pa nan travay. Epi pou m wè, m depoze 2 milyon pèso. Moun yo pa menm ban m yon apèl ba pou yo ta di m e kòman sitiyasyon ye bò kote m, èske m pa bezwen yon 100 mil pèso prete. Ou konprann? Moun yo difisil anpil. Monchè, depi m fin depoze kòb sa papa, sèl sa k ap travay nan tèt mwen, se wè kòman m kapab deteyore moun sa papa. Sa k pi mal la frè m nan sware, Pandan m frape pòt yo, kounye a m ay bat vant yo pou m wè. Yeah. M ay di, kounye a pandan m ap pale avè yo, gade yo di yo bezwen achte machin Ayiti, fè yon pakèt bagay. M di wè, m di yo gen kòb la, e sa yo fè frè m. Kounye a monchè, fwa dènye frè m, te gon ti, ou konnen gon ti bòkò ki rete dèyè a la. Kounye a m ay dèyè. Ah, ou rive pran byen bon pou yo. Sa m di la mesye. Nèg Ayiti, wè la manman, respekte nèg Ayiti. Pandan m vire dèyè a frè m, ou konnen gon lòt ti vwazin, yon lòt ti vwazin, yon ti dam ki rele, kòman i rele a menm? Katalina? Katalina. Kounye a, Katalina bare m ap tann yon ti kout pou yo frè. Ou gentan tann kout pou yo? Ah, m fè yon van e jwe m t ap jwe men. Kounye a, pandan m ay, m kòmanse rale poud la frè m. Epi Katalina parèt. Pandan li parèt frè m, m tou rantre yon frè. Monchè, m vin kote w la frè m. M di w konnen w alèz avèk moun yo frè m. Ah, monchè, w konn m gen gwo gran relasyon anndan men. Ok, kounye a pou m wè kòman m te ka fin detwi moun yo la frè m. San sa, si e pa pa yon moun pase, m p ap kapab. Ah, monchè, ou konnen alèz paske m nan bokit dlo moun sa yo. Wè. M nan bokit dlo yo. Y ap manje, m nan manje a tou. Konprann? Tout anndan kay la se pou mwen, monchè. Ya, ya, ya. E sa m t ap di w frè m. Epi, grakola frè m. Bay yo nan men w frè m. Epi, bay yo nan men w. Bon, antouka papa, e w ap jere m e kòm sa dwa dwa pase. Monchè, bon frè m ka jere w monchè. Antouka. Ya, ya. Respè. Ya, tchaw. Nou rezève la. Ya, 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 tchaw. Salye madanm ou mwen tande. Ya, ya, ya. Ya, respè. Pa vin tou m tounen mesye. E kay moun yo misye antre la. Si m tounen li t ap pi bon toujou paske kou m bezwen moun yo l ap t ap tou pwofite. Ey Rosemie, depi tan m vin la, se pa m pa mari w? L al travay, l al travay li poko vini ou konnen. Men, e, m pa panse mari w ka gen yon bèl fanm konsa pou l kite nan kay pou kont li. Pa di sa, depi moun nan kon gen konfyans nan madanm li, li p ap janm pè anyen. Epi tou, ou konnen. Non, wi, epi tou, kòm ou konnen, e, nou menm fanm ayisyèn sa yo, nou konnen depi nou avè yon gason, e nou toujou gen nèg sa pou lavi tou, konprann, epi nou toujou fè e tout sa k depann de nou pou nou ka fè fyète nèg sa, konprann, sa fè Se sa menm. M remake misye gen yon maksimòm de konfyans nan ou menm tou. Talè, tankou m tande pòt la frape. Ah, ok. Talè. Kòman dam lan vin bèl, dam lan gwo. Bon, m rantre. Rantre vwa kay pou chita. Ay. Roberto sa gen la? Ah, anfòm, men. Kèk jou la ba. M pa panse w t ap tounen la non. Ah, m tounen, w konnen. Nèg pa gen anyen pral fè lakay men. Ok, ok. Jan m wè nou bay la men sa genlè zanmi nou ye. Oh, ou pa t janm konnen? Oh. Non. Zanmi depi, zanmi danfans wi. E vre? Ya, zanmi danfans. Nou te nan menm zòn, e Ayiti, so pandan nou vin isit la ankò, nou te rete nan menm kay, an aprè te vin gen yon pwoblèm ki prese nan kay la, te vin gen diskisyon ansanm avèk yon seri de blan. Ok. Epi nou chaken oblije. A wè m la vwazen an toutan m pa janm panse si w avè se zanmi epi ou menm tou kòm ou konn toujou travay avè mari m bagay sa yo e M pa janm konnen si se zanmi nou ye. Apre sa vwa kòman w ye? M anfòm, m anfòm. E vwazen an kote l? L anfòm wi, lè li travay li poko vini men li pa manke anpil tan la. Jodi a banm kèk jou wi, m pa wè l pa wè nou ka pale. W ap wè l jodi a paske li fè 5 è 10 oubyen 6. Ka manke yon minit 2 minit konsa. Ah ok ok. Pou Vwazen an rive. Sa vle di ou ka fè yon ti tan la, yon ti moman la, w ap wè li parèt. Aprè m sot ap mande Rosmy la pou Jordanie paske m fè m gen kèk bon de twa minit la m pa janm wè li vini, sa fè m sot ap mande la pou li wè m wè pou nou vini la tou. M kontan wè nou anpil wi. Bon mwen tèlman m kontan wè w m pa konn kòman m te ka di sa menm. Ou gou anpil wi. Mezanmi, gwosè a Lili m genyen l vre. Men w konnen gras a Jezi depi kè w poze anyen mal pa rive w, ou konnen nenpòt bagay mal ki te ka gen dwa rive w Bondye toujou kase chèn, li la pou l li lage kòd, li la pou l epanye tout mal. Ou wè sa m sot ap di w la vwazin, e pa sèl mwen ki wè kòman ou bèl, ou wè men vwazen apèn antre la li di sa tou. Mèsi, m di nou mèsi anpil, m konn. Gras Bondye men mwen m ap mande Bondye pou li kraze gwosè a, gwosè a twòp pou mwen. Ah vwazin. Gen yon plis renmen sexy ou vwazin? Si m te ka sexy m t ap tèlman kontan. Men m pa ka sexy. Oh, ou wè sa m t ap di nou an, m di nou mesye a pa twò lwen rive. Cheri, kòman ou ye? Mwen anfòm. Ah, vwazen, eskize m wi, m te bliye. M bliye bay twalèt m te nan. Se pa manti non, kouman nèg yo la menm? Bon, nou konnen. Vwazen. Pa gen la vwazen. Kòman bon nèg yo? Aprè se sou biznis yo ou gentan rive la, hein? Men sa w di. Non, vwazen, bon, ou konnen m toujou abitye antre la, monchè. Ah, ok, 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 ok. Ti nèg pap di w non, ta sanble nou gen biznis ap jere la, si nou pa. Monchè, e pa si tèlman non, bon. E nou gen kèk ti pwojè, e n ap panse a sa yo, paske ou konnen vwazen an se yon bon moun li ye. E vwazen an te vini la, li te vin esplike nou de yon biznis nou vle fè. Ou konnen ou menm tou, se. Ben, son biznis mwen yo, se ou k toujou kontwole yo. Ya, monchè, ou konnen. E se sa k fè mwen rive sou dosye sa. Men, m pa t ap di l devan yon lòt moun. Ou konnen ou menm m pa ka kache w anpil bagay. Se sa k fè mwen te. Monchè, ou konnen zantray ak zantray. Ou pa konn? Bon, nou konnen, m si tèlman fatige la, bon, m pa konnen menm. Depi maten m nan lari la, ou wè sa apèn m parèt la, m sot nan travay la. Pa konn non, m si tèlman fatige. Cheri. E sa k pase menm? Kot machin ou? Machin mwen deyò a, m kite machin mwen nan pakin nan. Ah, ok. Epi tou vwazen, m te vle di w sou menm dosye de bèy biznis la e afè lokal la, konnen gen anpil moun sou li menn, m pa. Nèg ap di m fò m ba yon pakèt kòb men m jis fredi sou sa, m pa konnen. Kòman w fredi sou sa? Sa vle di w kanpe de biznis la? Non, m pa jis kanpe men m ap tcheke yon lòt biznis, yon lòt lokal. Se vre? Men bon, fòk ou kontwole pou wè paske bon, m te gentan, se pou sa m te plis envite kontwolè m nan la, jodi an la paske nou gen kèk. Ah, se pou sa ou te envite kontwolè menm. Wi, bon, se pou sa. Se pou sa ki. Se ou menm. Se pou sa ki fè m te plis envite l. Ah, misye zanmi m li ye tou wi frè. Ah, ok. Se pou sa ki te fè m te plis envite l, jis pou nou te ka touche dosye a anfas ou, paske kontwòl kòb pou n al pran pou biznis la ka kòmanse, se. Ah, ok. Se li menm ki pral fè kontwòl sa yo. Epi, talè, san m pa koupe pawòl w ap di a. E, mèt ke lokal la chè. Depi lokal la yon bon pozisyon, sa vle di si nou ouvè biznis lan ladan, nou ka rantre sa nou met deyò a, ou pa konprann? E nou ka fè benefis sou kòb lo, e kòb lan fèmen lokal la. M pa wè l pwoblèm non, paske se pa yon sèl moun k ap fè biznis lan, ou pa konprann? Se antre moun ye a. Bon, pou m alèz avè w vwazen, se yon bon moun ou ye, m p ap gen pwoblèm. Menm si gen nenpòt ti pati kòb ou te genyen an, w ap mete l. Men e pa sa k pral di ke m pral fè, sinon jodi a nou ta leve nou ta fè 100 goud ke m pral pran 75 pou m ba ou 25, n ap mete l atè nou koupe l ren pou ren. Ou konprann non? Nou p ap gen pwoblèm. Non, nou p ap gen pwoblèm. Non, nou p ap gen pwoblèm. Ou konprann? Gen bon ayisyen sou latè toujou. Ou konnen, bon. E, bon, se vwazen an k vini ki vin envite nou nan biznis la. Menm jan, li menm si li te yon move moun, li pa t ap vin envite nou. Ebyen, bon. Si demen m ka fè 100 goud, sa koz de li. Si m ka pèdi 100 goud pou li tou, sa pa bon pwoblèm. M renmen sa. Ou konprann? Ebyen, bon, mwen menm, bon, m pral tire kò m la paske. A, paske depi maten w sou sa la. E, cheri, w a retire machin nan pou mwen. Vwazen fè tèt ou frèt. Pa gen pwoblèm vwazin, pa gen pwoblèm. Ap nòmal ou pa bezwen. Si de moun di sa, ou konprann mwen paske kòm mwen piti. Ou pa bezwen okipe, ou mèt fè ou mèt fè tèt ou frèt, tout bagay ap nòmal. Ok. Antouka, mwen menm ou konnen, m toujou la pou m fè kontwòl tout bagay nèt, epi mete bagay nan bòn kondisyon. M ap kite nou fè ti pale toujou, m ap vini m ap antre anndan an. Nou konnen, mesye a fenk rantre, li fè ti fatige, gen kèk ti bagay m ta fè pou li. Paske genlè menm manje li p ap manje, l ap fè ti repoze avan nou ap m ap vini tande. Pa di m kite nou pou kò nou non, kòm nou de a, nou pale, pataje bay gason, m ap vini. Dakò, pa gen pwoblèm. Wi men, e li menm bèy mwen avèw tap pale a menn. Ou tande tout rèv moun yo gen nan tèt yo la. E ou sonje m te di w m te lakay. Wi, Ganga. Yeah. M mache avèk bagay la la, men ou kwè nou pa ka pale fò, men. Woy. M mache avè l, ou panse m t ap jwe? Paske, yo, ban m di w, ban m di w. M santi pito m te ba moun yo presyon zam pito, men. Non, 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 bagay sa tèlman M konn gen zam, monchè. Non, non, non. Yo, wè kòman moun sa yo chich, men. Menm yon ti ji yo pa ofri nou tout tan nou fè chita la. Ou kwè sa m pa ta pale w deyò a? Moun sa yo, men. Eh, vwazin! Vwa! Lèti! Gen lè m vle fè zèl wi la. M ap viv.